Sa k pase, sa k pase? Mwen gen yon ti kesyon pou ou. Èske w ta vle konnen ki platfòm oubyen ki sit ki ka pèmèt ou konnen tout dènye enfòmasyon k ap aktyalite ann Ayiti oubyen aletranje? Nan kèlkeswa domèn nan, pa egzanp, politik, spò, kiltirèl, edikasyon, finans, e ou ka menm gen chans pou genyen 6 mwa entènèt gratis sou telefòn ou, oubyen ou ka gen mayo, ou ka gen kòp, ou ka gen kas telefòn, ou ka gen po telefòn, avèk anpil lòt kado ankò. Ebyen, gade ti videyo sa a pandan kèlke segonn. Epi m ap retounen pou m eksplike w. Ebyen m ap di w byenveni nan 509 Tube ki se premye sit ayisyen oubyen premye platfòm ayisyen pwofesyonèl ki la pou ka ede w konekte, pou ka fè w konnen tout sa k ap pase ann Ayiti oubyen aletranje. Men kijan w ka kòmanse? Li vrèman fasil, ou ale sou sit la, ou anrejistre, ou fin enskri, apre sa ou chwazi nan ki chanèl ke w vle enfòmasyon. Pa egzanp, si w renmen bagay spò, ou seleksyone yon chanèl spò, si w renmen bagay politik, ou ka pran yon chanèl politik, si w renmen bagay relijye, ou ka pran yon chanèl relijye, si w renmen bagay kiltirèl, ou ka pran chanèl k ap ba w bon jan konpa, bon jan hit, bon jan enfòmasyon, eksetera. Se konsa, nou tout ap konekte ansanm pou nou ka konnen sa k ap pase. Men atansyon, mwen gen toujou, e ou menm ki renmen fè videyo, e ou menm ki se yon atis oubyen yon jounalis oubyen yon biznisman, yon moun k ap fè videyo, èske w konnen gen anpil Ayisyen k ap fè bon travay nan medya a, men yo pa jwenn ankadreman? E tout moun ta vle fè kòb sou YouTube, men yo pa kapab, li vrèman difisil paske konpetisyon an vrèman wo. Nou menm nan 509 tou, nou vini pou nou kraze sa. Ebyen nou gen yon platfòm kote ke ou ka monetize videyo yo, ou ka fè kòb avèk videyo pa w. Se premye sit ayisyen k ap kreye travay nan peyi a. Èske w konnen ou ka gen abòne pa w, ou ka kreye chanèl pa w nan sistèm sa? Nou gen yon ti kado pou ou, gade sa byen. Lè w rive a 5000 abòne, nou fè w kado yon bèl plak ki vann anpil kòb, kote ke n ap voye pou ou, kèlkeswa kote w ye ann Ayiti oubyen aletranje. N ap voye lakay ou pou ou. Lè w rive a 5000 abòne. Se jis pou nou ka di kijan nou apresye w, videyo w ap fè yo, travay w ap fè yo, kominote a renmen l e ke ou bezwen plak sa. Nou gen 2 plak, ou ka chwazi yonn nan sa yo, ou ka pran sila, oubyen w pran sila, lè w rive a 5000 abòne. Se sèl nou menm ki fè sa. Gen yon lòt bèl plak ankò, plak sa li menm li rele Superstar. Alò si ou menm ou gon videyo ki fè aktyalite a, ki gen plis ke 20 000 vi an premye, ebyen n ap voye bèl plak sa pou ou ankò, ki se yon plak ki di Congratulations, bon travay, ou gen 20 000 vi nan yon videyo. Mezanmi, nou fè sa jis pou nou ka ede Ayisyen k ap fè yon travay pou yo ka jwenn yon apresyasyon. Se pa lè moun nan mouri pou fè l kado yon plak, pou fè l kado yon flè, men se depi lè l la pou w ka ankadre l. Alò, si w bezwen ankadreman, ou menm ki se yon atis, yon mizisyen, yon jounalis, yon biznismann, yon blagè, yon dansè, ebyen vin sou platfòm sa ki se 509 Tube, nou la pou n ka ankadre w. Pa bliye se yon platfòm ki la pou ka ede w fè lajan, ou ka fè kantite kòb ke w vle, e nou gen yon pwomosyon, depi w vin nou kreye yon chanèl nan sit sa, chak abòne ke w genyen, nou fè w kado yon dola. Chak abòne egal a yon pwen. Gen moun k ap di, Enjenyè Jeffly, yon dola pa anyen. M ap di w atansyon, gen moun m konnen la ki gen 500 moun k ap swiv yo sou Facebook, sou YouTube, oubyen sou Instagram, yo poko janm voye yon chèk ba ou 500 dola de Instagram. Alò nou menm, si w ta va gen 500 abòne, nou fè w kado 500 dola pou abòne sa w gen la paske nou vle ankouraje w grandi, paske nou konnen vrèman difisil anpil ann Ayiti pou ka fè yon grenn dola. Ebyen nou fè w konnen chak grenn dola konte. Vini nan platfòm sa a pou w ka benefisye tout avantaj sa yo. E pa bliye tou, sa n ap fè la, fè yon lòt konnen sa silvouplè. Si w renmen travay sa k ap fèt la, pataje videyo a, fè yon lòt konnen platfòm sa ki rele 509 Tube ki la pou nou ka ede tout moun grandi ansanm, ki la pou ka ede chak Ayisyen ki vle fè yon travay serye jwenn yon ankadreman ke yo merite e jwenn yon ti patisipasyon pou yo ka kontinye fè sa y ap fè a. E ou menm, si w gen yon biznis ou ta vle sipòte nou, pa gen pwoblèm, ou ka pote reklam ou nan sit sa, nou ka pase reklam ou pou ou, kote ke nou garanti w ap gen plis ke 10 000 moun k ap gade reklam ou pa jou, kote ke biznis ou an ka grandi, e ti lajan sa ou ban nou an, l ap sipòte lòt atis ke n ap peye oubyen lòt moun k ap fè yon travay nan kominote a. Mèsi, byenveni nan fanmi sa, n ap tann ou. Itilize sit sa depi jodi a, ale sou li ki se 509tube.com oubyen ale nan Play Store a, telechaje aplikasyon an. Non pa m se te Enjenyè Jeffly, se mwen ki vin ak bèl pwojè sa pou m ka ede nou avanse. Pa bliye, tout moun toujou di yo vle ede Ayiti, men tout moun ap fè bèl diskou. Alò mwen menm mwen fon aksyon, m ta vle w sipòte m nan aksyon sa. Kòmanse pran sit sa pou mwen, pataje l, fè chak moun itilize l. Si w konnen gen biznis ki ka pote reklam ladan l, fè yo pote reklam yo, dekwa ke pou sit sa ka grandi, pou pou nou ka gen plis lajan, pou nou ka envèsti nan jèn nou yo. Sa fè m plezi anpil, kote ke nou gen yon sit, chak fwa yon jèn ekri yon atik, nou peye l pou sa. Nou pa ba l anpil kòb, paske nou pa gen anpil, men nou sipòte l pou sa. Imajine w, yon jèn ta va bezwen 200, 300 dola, avèk sèl sit sa li ka fè l. Se yon sit k ap kreye anplwa nan peyi a, kote ke lòt moun pa fè l. Tout moun toujou ap mande lajan, men nou menm, n ap onore, n ap ankadre, n ap apresye. Se yon gwo travay k ap fèt la, sipòte l, ede nou rive, pataje videyo a. Pa bliye, 509 Tube. Si w bezwen konnen tout sa k ap fèt, 509 Tube. Si w bezwen monetize videyo w, 509 Tube. Si w bezwen pran pwomosyon, gen plis vi sou Facebook, sou YouTube, ou ka pran menm lyen videyo sa, ou reposte l nan 509 Tube, kote ke w ap gen plis moun k ap gade w. 509 Tube se yon avantaj total kapital pou kominote a, pou ou menm e pou tout moun. Mèsi bokou. Se te Enjenyè Jeffly, fondatè pa nou. Mèsi.